What up guys, it's your boy KD Hashtag gade ou menm ki bezwen tande yon bèl show nan okay la la, se Extra Show sou RTNS 97.3. Check it out. Zanmi entènot Marckens Extra Show, gwo bonjou bonswa pou nou tout, tou depan de lè nap gade videyo sa. Jodi an se nevyèm anivèsè Fama Agency, Fama ki se yon ajans mannkena nan vil Okay, kote ke yo fòme plizyè mannken. Donk nap gade plizyè bèl modèl rad ki sou mannken yo. Nou te fè yon ti pale ansanm avèk kèk mannken, nou pral envite w swiv yo nan videyo sa. Nou te prezan nan kad nevyèm anivèsè kote ke Fama Agency te òganize yon fashion gala nan twazyèm vil peyi Okay, zanmi entènot Mackenps Extra Show yo. Nou pral envite w swiv kòman sa te ye, te gen priz de foto, te genyen defile sou tapi wouj ki t ap fèt nan okazyon sa. Te gen diferant pèsonalite ki te prezan, te gen plizyè atis ki te defile nan kad aktivite sa, nevyèm anivèsè Fama Agency nan vil Okay. Kite m salye Doktè Andy Rameau ki se PDG ajans mannkena sa k ap fè yon travay kolosal nan twazyèm vil peyi a. Ann envite nou swiv nou ansanm avèk nou Vilendy Erol ki se yon mannken nan Fama ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Apre sa, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk Smile ki se mannken de lane ajans sa ki se Fama Agency. Zanmi entènot Mackenps Extra Show. Pa bliye abòne, pataje, kite kòmantè. Nevyèm anivèsè Fama, nou gen avèk nou Vilendy Erol, yon mannken nan Fama. Vilendy, di nou non, kòman w santi w jodi an nan kad nevyèm anivèsè Fama? Anfèt, bonswa. Jan ke Mackenps sot di l, se nevyèm anivèsè Fama. Je me présente, je me présente, je suis Vilendy Mariana Erol. Donk se yon plezi jodi an pou mwen fete nevyèm anivèsè Fama. Se yon bagay ke nou t ap tann, se yon evènman ke nou t ap tann, ki se gala Red Carpet ke Fama òganize. Donk se yon aktivite ke nou t ap cheri depi ane an kòmanse e ki rive jodi an nan bout li kwa. E nou wè ou genyen yon vrèman bèl wòb ki sou ou, donk ou ka pale nou de modèl sa a? Oh, anfèt, se yon rad ke mwen te wè e ke il faut savoir que quand on est mannequin, il faut être créative. Donk, mwen wè yon modèl wòb, mwen wè de modèl wòb anfèt, epi mwen konbine yo ki vin ban mwen yon wòb. Anfèt, designer ki koud modèl wòb mwen an se Duje Collection. Ok. Kisa mannken an vle di pou ou menm, Vilendy? Mannken vle di yon pakèt bagay pou mwen. Premyèman, mannken an, m panse ke se yon sasèdòs. Donk, ou ta sipoze, yon moun fèt pou l mannken. Nenpòt moun pa ka mannken. Donk, mannken vle di yon moun ki responsab. Li vle di yon moun ki kreyatif. Li vle di yon moun ki sansyèl, ki elegan sitou. Donk, ki elegan, ki... Donk, an gwo, mannken an se sa. Ok, yon mesaj a tout moun k ap swiv ou la. Yon mesaj a tout moun k ap swiv mwen. M vle di tout moun k ap swiv mwen, sa ka rive w anvi antre nan mannkena, sa ka rive w pa anvi antre nan mannkena. But, pou tout moun an jeneral, spesyalman les filles, il faut être toujours élégante, classique et surtout très dévouée, avoir le sens de responsabilité pou antreprann tout sa ke ou anvi antreprann nan lavi w pou kapab reyisi avèk siksè. Ok, mèsi. Mèsi. Mèsi a ou menm tou. Avèk nou Smoy, youn nan mannken Fama yo. Smoy, di nou non, kòman nèg ye? E jodi an w ap fete ansanm avèk Fama nevyèm anivèsè, kòman w santi w nan kad nevyèm sa a, brother? Bon, kòman te di, se, bon, nòmalman se pa jodi an fèt la, fèt la se te le 5, men kòm ou konnen se nan wikenn nan 7 lan tonbe, alò nou fete fèt la le 7. So se tout yon, avèk yon jwa e n ap patisipe, n ap selebre. selebre fèt la. Pou anpil moun k ap swiv nou la, yo gen dwa pa konn kiyès ki Smoy, èske w ka pale nou un peu de kiyès ki Smoy? Alò, Smoy se yon moun Okay, se li te antre nan Fama an 2019. 2019, li te antre nan Fama, epi 2021, nou te pran 2021, nou te pran Best Mannequin de l'année. Epi se konsa n ap evolye, n ap evolye, epi la nou nan 9 an la, n ap fete 9 an la. So, se konsa. E pou Fama Boy yo, ki mesaj w ap voye ba yo? Fama Boys yo, a, yo konn sa deja. Gon seri de nèg ki pa la, nèg yo aletranje, gen Pablo, gen Fefe, nèg sa yo pran echèl entènasyonal la, pou bon kout kòb pou yo. Epi nou gen Mannequin King ki site Repiblik Dominikèn. So, e nèg yo, nou manke n isi a. Yeah. Ok, brother, mèsi. Se avèk anpil kè kontan, anpil lajwa nan vizaj moun yo k ap fete avèk Fama lè nou gade espas lan ki vrèman krake, anpil moun fè deplasman, anpil pèsonalite nan vil Okay, anpil jèn atis k ap evolye nan vil Okay te prezan pou fete ansanm avèk Fama Agency. N ap raple ke Fama ki gen 9 an depi ke li egziste nan metwopòl sid peyi an, patikilyèman komin Okay, ki fòme plizyè mannken nan domèn nan, genyen tou k ap evolye a lechèl entènasyonal paske genyen pwogram Biden nan, li pran kèk jèn ki te nan Fama e jounen jodi an k ap evolye a lechèl entènasyonal jan nou sot di w talè a. Pa bliye w ap swiv Mackenps Extra Show sou YouTube, donk pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa pou lòt videyo yo. Nou konnen Mackenps Extra Show la pou fè w viv kòman evènman yo ap dewoule nan metwopòl sid peyi an, notaman nan vil Okay. Donk nou toujou la nan tout aktivite pou pote pou ou la kote ke w ye an, pou w kapab swiv kòman aktivite yo ap dewoule nan metwopòl sid peyi an, patikilyèman komin Okay. Nan radyo RTMS nou tande vwa Mackenson Amazan li fè nou dans. Emisyon extra tout moun ap ri chante ansanm jwi sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan van, kote kè kontan, tout moun se zanmi. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Soti nan mizik jiska istwa yo, chak minit ap pase, se plezi sa yo. Li gen entèvyou ak atis popilè, n ap tande son yo, pa janm ap sispann. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Bèl mesaj sou lanmou, sou espwa. Lè Mackenson pale, tout kè ap briye. Nan chak emisyon, gen yon ti kado, mizik, ri ak tout zanmi. Sa se nou. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Se pou nou kontinye ak fòs ak lanmou. Emisyon extra, se yon ti bout nou. Mackenson kontinye pote plezi san rete. Nan radyo RTMS, nou tout ap chante. Mwen espere ou renmen mizik sa. Si ou gen nenpòt lòt demann, pa ezite mande. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan van, kote kè kontan, tout moun se zanmi. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Soti nan mizik jiska istwa yo, chak minit ap pase, se plezi sa yo. Li gen entèvyou ak atis popilè, n ap tande son yo, pa janm ap sispann. Nan Lè Mackenson pale, tout kè ap briye. Nan chak emisyon, gen yon ti kado, mizik, ri ak tout zanmi. Sa se nou. Nan radyo RTNS, nou tande vwa Mackenson Ramazan, li fè nou danse. Emisyon Extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Se pou nou kontinye ak fòs ak lanmou. Emisyon Extra se yon ti bout nou. Mackenson kontinye pote plezi san rete. Nan radyo RTNS, nou tout ap chante. Mwen espere ou renmen mizik sa. Si ou gen nenpòt lòt demann, pa ezite mande. Nan radyo RTNS, nou tande vwa Mackenson Ramazan, li fè nou danse. Emisyon Extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan van, kote kè kontan, tout moun se zanmi. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Ramazan, li fè nou danse. Emisyon Extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Soti nan Extra Show!